Bonjou, bonswa! Depi nou wè vizaj sa nou deja konnen se Don Robin 86. Ebyen m tounen avèk yon dezyèm videyo pou nou. Dezyèm videyo sa poukisa m tounen ansanm avèl se paske gen anpil fan mwen ki ap poze m kesyon, yo di m konsa ke epa m pa janm di anyen konsènan ayisyen ki ap viv Chili yo ki mande gouvènman pou yo kapab mete avyon pou yo reantre Ayiti. E kisa m ka di? Sa m kapab di se ke chak moun yo granmoun e chak moun kapab pran desizyon ki ap bon pou yo. E ansanm avèk tou, lè moun nan t ap antre isi tou, pa gen moun ki te fòse l antre, moun nan te pran desizyon, li te pran detèminasyon l pou li antre lan yon peyi pou vin chache e lavi miyò. E gen plizyè kouch de moun ki antre, e chak moun sa yo, yo antre ansanm avèk an objektif yo, yo antre ansanm avèk an detèminasyon. Gen moun ki antre pou travay, e gen ki antre tou pou yo tou rete nan peyi an, gen ki antre tou e pou yo travay epi pou yo janbe lan lòt peyi, e gen tou ki antre pou yo kapab ale lekòl. E genyen tou ki antre tou pou yo travay, pou yo met lajan lan pòch yo, pou yo retounen lan peyi yo al envesti. Ok, genyen tou se fòse yo te fòse yo antre lan peyi an. Èske w konprann? Sa vle di gen tout kalite moun ki antre Chili. E se si ke lè vwayaj sa t ap fèt an, se yon vwayaj an san fòse, ke w annik achte tikè w epi w mete lajan lan pòch ou epi ou antre. Bon, nou pa gen, nou pa la pou nou kapab lan jije moun sa yo ki deside pou yo antre lakay yo, paske lakay yo se lakay yo, yo kapab lan deside pou yo ale. Men, gen yon bagay ki vrèman di lan koze a tou. E gen yon bagay tou ki vrèman tris. Ok, sa ki tris lan, se ke nou wè ke moun ki ap mande pou yo ale a, se son de jèn ki avèk tout vigè yo sou yo, jan m te di an, ki kapab travay e ki kapab lan e vanse pou pi devan. Nou wè yo mande pou yo kapab tounen. Men, si w ap imajine, lakay la pa bon. Lakay la pou nou vre, se kay nou, men li pa bon. Sa vle di ke, kijan w ap santi w pou w wè ke menm paran sa ki te depanse yon kòb pou ou, epi li voye w pati apre, ou pa menm retounen kòb sa, se antre w antre ou vin jwenn li pou w al chita sou responsabilite l. Mwen menm sèl konsèy ke m te ka bay chak grenn moun sa yo, m pa di w pa ale non, paske e granmoun ou ye, e se lan peyi w prale, se lakay ou prale. M pa di w pa ale, men frè m, tande, anvan w ale, fè yon ti reflechi, fè yon ti reflechi, fè yon ti chita, pou kapab lan wè èske desizyon sa w ap pran an, èske se yon bon desizyon li ye? Èske desizyon sa pi devan li p ap fè w kriye? Èske desizyon sa ke ou pran an pi devan se pa yon desizyon ki ap fè w regrèt ou te egziste? Èske desizyon sa p ap pote yon doulè pou ou? Bon, pou mwen menm, m pa yon pwofèt non. Pou mwen menm, m gentan wè ke desizyon sa li gen dwa pote yon pakèt bagay pou ou lan lavi w, li gen dwa menm fè w regrèt ou te egziste. Ok, paske lakay pa gen yon stabilite. Ou imajine ke ou se jèn, ou lan peyi w, ou aprann lekòl, ou fè tout klas inivèsitè w, epi pou wè ke se sou kont paran w ke ou ye. Pou m kapab di nou tou, fò m mete nou klè tou, e gen jèn ayisyen ki pa t janm te konn manyen yon goud lakay yo, epi kou yo antre Chili, ebyen yo menm yo genyen opòtinite pou yo kapab la fè ti kòb pou yo mete nan pòch yo e fè ti kòb kapab ede fanmi yo. Sa ki tris nan koze sa, e gen yon pakèt òganizasyon tèt van isi ki swadizan ke yo di konsa ke y ap ede ayisyen ki pa konn pale espanyòl yo, e y ap ede ayisyen ki pa kapab, ok, reflechi yo, nou wè ke se menm òganizasyon sa yo ki ap mete vye chwa devan yo. Yon pakèt bann animatè e yon pakèt bann ti òganizasyon tou ki chak moun ap regle afè pèsonèl yo. Sa k fè sa, menm anbasad ayisyen an, ok, ki swadizan ki gen yon reprezantan Ayiti, Chili, li pa ka ede w. Alevwa di m pa bezwen di w anyen ankò. Zanmi m, frè pa m, si w vle koute sa m ap di w lan, desizyon sa l p ap bon pou ou. Menm lè animatè a, l ap mete dife. Ok, li menm se chanèl li lap agrandi, se travay li lap fè, se kòb li lap fè. Li menm tou li pap janm ale. Men, li la, l ap fè demach pou ou, pou kapab jwenn avyon pou ale, pou al pase mizè. Ok? Li p ap bon pou ou, frè m. Reflechi e avèk desizyon sa. Ok? Alò, nou konnen deja, se Don Aubin 86, jan m te di an, pa neglije pataje videyo sa ansanm avèk lòt moun nou. Petèt, li te gen dwa gen yon desizyon, move lavi te gen dwa fè l ale, men depi l tande ti videyo sa, li gen dwa pran fòs epi l gen dwa retounen sou yon lòt desizyon ki bon. Ok? Alò, pa bliye fè sa. Ok, m kite nou. Tchaw!